Jodi a nou pral pale de tès ovilasyon, yon zouti ki ka pèmèt medam yo konnen ki jou egzat ovilasyon yo ap fèt e pa konsekan, ki jou yo ka ansent. Rete branche, n ap tounen. E tès ovilasyon an, li pèmèt nou detekte ogmantasyon òmòn LH, e sa vle di òmòn liteyinizant, atravè pipi. E ogmantasyon sa a, li pwodui 24 a 36 zè avan ovilasyon an li fèt. Ki bon moman pou n chwazi fè tès ovilasyon? Ebyen, nou konnen gen moun ki gen sik 28 jou, gen moun ki gen sik 30 jou, eksetera. Nenpòt kantite jou sik la ye, n ap mwens 17 ladan l. Pa egzanp, si li 28, n ap mwens 17, l ap ban nou 11. Donk, onzyèm jou nan sik la, si n kòmanse konte apati premye jou règ la, n ap fè tès la. Pou moun 30 jou a, n ap toujou mwens 17 ladan l, k ap ban nou 13, n ap kòmanse trèzyèm jou a, eksetera. E pou nou itilize tès ovilasyon an, e kòrèkteman, nou di n ap pran yon echantiyon pipi nan yon resipyan ki pwòp, n ap plonje bandlèt la nan pipi a pandan kèk segonn, epi n ap mete li yon kote, kote n ap al tann 3 a 5 minit anvan pou n fè lekti a. Kòman n ap entèprete rezilta yo? Nou konnen li, nòmalman, yo sipoze bay 2 lin, gen youn nan lin yo se lin kontwòl, li dwe toujou la, depi lin kontwòl la pa la, tès la pa bon. Si n gen lin kontwòl la, plis nou gen yon lòt lin ki fonse menm jan avè l, n ap di, pik, nou gen pik LH, sa vle di pral gen ovilasyon nan 24 a 36 èdtan. Si se sèlman lin kontwòl la nou gen, nou pa gen lòt lin nan, n ap di, poko gen ovilasyon. Si n pa gen youn nan lin yo menm, lè sa nou pale de tès envalid. Donk, si ann di pran ka kote nou gen 2 lin yo fonse, nou di nou gen yon pik LH, nou di, ovilasyon pral fèt nan 24 a 36 èdtan, donk se nan entèval sa a, apati lè w fè tès la l bay pozitif la, pou rive 24 a 36 èdtan apre ke ovilasyon ap pwodui, ki se moman ki pi pwobab pou ansent. Donk se nan entèval sa a ou dwe ogmante frekans relasyon seksyèl. Epi pou tès la, li kapab, pou l pa envalid, kèk konsèy nou ka bay. Ou ta sipoze fè l nan menm lè chak jou. E lè a, li, nou rekòmande nou 10 è nan maten pou rive 8 è nan lannuit. Ou ka chwazi nenpòt lè nan entèval sa a, men lè ou chwazi premye jou a, se li w ap kenbe nèt pou tout rès jou yo. Epi, nou ka itilize plizyè tès tou, tès ovilasyon pandan sik manstriyèl la. Pratik sa yo ka pèmèt nou gen yon rezilta ki pi fyab epi evite fè erè. Donk, nou kapab di ke tès ovilasyon se yon zouti ki senp, men ki trè efikas, ki kapab pèmèt nou konnen, ki lè n ap ovile e ki peryòd ki peryòd fètil nou. Donk, si nou itilize l kòrèkteman, sa ap ka ede nou ogmante chans pou ke nou genyen yon bebe, si toutfwa nou dezire sa. Men kenbe fèm, n ap tande ankò pou yon lòt videyo.